Ti Youri, nèg ki t ap fè pòz avoka ki t ap plede pou chèf gang Pilat lan, daprè enfòmasyon ki rejwenn nou, misye nan prizon pou vòlè moto. Yon lòt kote, arive gen yon polisye udmo ki fizye tèt li. E yon lòt kote, arive gen yon bandi ki tonbe nan baz Vitelòm nan. Bonjou, bonswa entènot. Sa pral depan de lè w ap wè videyo sa. Pa bliye, ou nan chèn ou an ki se W.G Info k ap pale w de sa k ap fè aktyalite. Yo souvan di m Ayisyen se yon pèp ki egoyis, men m rete kwè se pa vre. Mwen kontan, se yon reyèl plezi pou m gen ou menm ki pa egoyis, ki pral fè m jwenn yon abòne anplis. M pral esplike w. Rete la. Yon udmo arive fizye tèt li. Donk se misye ki fizye tèt li, se li k konn poukisa l fizye tèt li. Okenn moun pa ka di swa se paske l te grangou oubyen pou pwoblèm peyi. Sa ki pi mal nan sa udmo an fè a, aprè lanmò l la, l arive kite 3 timoun epi madanm li ap viv nan yon mizè. Yon gwo bandi arive tonbe nan baz Vitelòm nan ki se Aleyand, ki se yon gang bwa dwat Patrice ki te konn dirije nan Galèt. Misye arive pèdi lavi l. Fason misye pèdi lavi l lan se yon bagay estrawòdinè. Misye tèlman santi ke li gen dyab sou li, li pa pran nan bal, l ap ouvè kò l. Epi, pandan misye ap ouvè kò l konsa, te gen yon fanm kote l lan, misye rale yon 12, li di fi an eseye vide bal sou li. E se konsa, fi an inik met men l sou gachèt e tande w tande po nan tèt misye, sèvèl misye eklate. E sa ke m ap tou di Izo, Ti Lapli, Krisla, lòt nèg yo k toujou ap fè pòz yo se gwo nèg, yo pa pran nan bal, bon gon lanmò 100 jou. Lè lanmò 100 jou ap pale, li di w, se mwen ki chèf plèn, se mwen ki sesi sela. Lanmò 100 jou. Bon, anmwe kot Aliyand? E pa Aliyand t ap di l pa pran nan bal, li bay eseye ba l kèk bal. Sa k pase la? On sèl kout, on sèl wi. Li pa pran de non. On 12 wi mezanmi. On nèg li ouvè kò l, m pa pran nan bal, epi tou l bay limena zam nan, epi w tande bèw nan tèt li, sèvèl li eklate. Ayiti pa gen moun ki pa pran nan bal. Lanmò 100 jou toujou ap ouvè kò l e bawon plèn. Ki bawon plèn? Mesye, e vye bout fèk nan men nou an pou n kite. Gade, e pa gen pa pran nan bal vre. E jete vye bout fèk nan men nou an, fè lapè, petèt n a sove, n a viv anpè. Men toutan w panse w pa pran nan bal. Bon, oke, ou pa pran nan bal. Lè lapolis ap fè operasyon, kouche sou kabann ou dòmi, di lapolis men w lakay ou, w ap dòmi. Tann lach, tann mawon. Nou pa pran nan bal, n ap mawon. Ou pa pran nan bal, epi w di lapolis vin fè operasyon, m ap tann ou tèl kote, tèl kote, vini m papa zam nan men m, vin tire sou mwen pou wè m ap pran. Nou toujou ap kouri, tann lach, nou pa pran nan bal. Sa k rele pa pran nan bal la? E pa Aleyand, youn nan gwo gang nan baz Vitelòm, t ap fè pòz li, epi tou l bay yon moun, bay fi an zam nan, e li peze sèlman, sèvèl li eklate wi. A di, mesye, bagay pa pran nan bal la, li pa egziste. E vye bout fèk nan men nou an, n ap teworize yon popilasyon, n ap fè kidnapin, n ap vòlè, n ap touye moun. Nou panse vye dyab sou nou, nou panse yon bagay, nou youn pa anyen, mesye, pa gen pa pran nan bal. E vye bout fèk nan men nou an pou n depoze, paske depi n pa depoze l, l ap depoze n nou menm. E pa Aleyand, gwo gang sa nan baz Vitelòm nan, vye bout fèk nan men l lan ki se zam nan, li pa t vle depoze l. Sa k pase la? Kiyès ki depoze l? Zam nan depoze l. Mesye, depi w pa vle depoze zam nan, l ap depoze w. Se sa l ye. E pa gen bagay pa pran nan bal, e depoze vye bout fèk nan men nou an, kite popilasyon ayisyèn nan viv. Paske depi w pa depoze zam nan, l ap depoze w. Se yon lòt kote, Ti Youri, yon nèg ki t ap fè pòz avoka l, ki t ap plede pou chèf gang Pilat la, arive twouve l nan prizon. M pral fè w tande kijan sa te ye. Mwen di w konsa ke w ap pale kalmeman. W ap pale avèk sajès, w ap pale klè e presi. Se sa mèt Angel di w. Pa al fè dilatwa devan jij la. Pa al met pase genyen. Se sa w konnen w ap di. Pwen ba, klè e presi. Se mwen k mèt Angel k avoka w pou di sa. Ok. Monchè, se tris. Se tris. Lè n gade yon jèn gason ki rele Lubenson, deja men di ti mouri, ke yo chwazi fini avè l. Ti Youri pa ni bandi. Jiska prèv di kontrè pandan m ap pale, sou tout rezèv, paske la, m avoka l, li pa ni bandi, yo pa ni ak zam nan men. Yo pa ni menm avèk yon bout kouto nan men. Sof ke Ti Youri ta prale kot yon zanmi l ki se yon avoka, daprè sa l di. Se pa mwen ki pou di, nan laprès li avoka, kòm li poko di l, men li gen pou l di l, paske odyans la te kòmanse, e yo pran sispansyon dodyans, le fè ke nan pyès a konviksyon ki te dwe reprezante yo, Ti Youri genyen 2 telefòn, se youn yo jwenn, yo pa jwenn lòt la. Chans pou li, yo sot voye chache lòt pyès, lòt telefòn nan, ki te ret nan grèf la, grèf atè a. Donk yo jwenn li, yo jwenn li, donk kote l vini kounye a. Men kisa yo repwoche Ti Youri mèt? Yo repwoche Ti Youri de resèl, asosyasyon de malfetè, vagabondaj. Nou konnen ke lapolis nasyonal, chak fwa yo pwosede a larestasyon dè zonèt òm, dè zonèt sitwayen, dè jan pezib, dè jan kalm, e tout nèg konnen Ti Youri se yon aktivis politik ke li ye. Se ke lapolis nasyonal pa gen dòt langaj ke yo toujou itilize pou yo kapab fonde fè yo ap avanse a, se toujou asosyasyon de malfetè, ki se yon espresyon ki toujou itilize pa lapolis. E apati de espresyon sa, nou jwenn ke gen anpil nèg ki anndan prizon, asosyasyon de malfetè ke lapolis toujou itilize kòm chèf dakizasyon e ki koz ke anpil moun nan prizon ki vin bò sa k rele detansyon prevantiv pwolonje an Ayiti. Bon, mwen m pa pale pou ka Ti Youri a, e mwen te reprezante l nan pakè. Lòske misye te vin nan pakè, sa gen konbyen semèn, se mwen ki te plede pou, se mwen ki te prezante, reprezante misye nan pakè. Yo mete resèl. Lalwa klè, lalwa di men kilè gen resèl. Ti Youri pa kache kadav, li pa kache moun. Li pa kache kadav. Li pa kache mò. Kote resèl la? Kote resèl la ye? Atik 46 kòd penal la klè nan sa yo akize Ti Youri an, apati de odisyon ke yo te fè l, yo te entèwoje l nan komisarya Dèlma, donk resèl la, li tonbe. Asosyasyon de malfetè. Asosyasyon de malfetè ke yo repwoche Ti Youri. Ebyen, asosyasyon de malfetè, li pa prensipal la. Se yon enfraksyon segondè. Li pa prensipal la, li segondè. Nan kisa w jwenn Ti Youri pou akize l de asosyasyon de malfetè? Ò, tout moun konnen ke pou gen asosyasyon de malfetè, fòk se yon ansanm dendividi ki malonèt, ki livre yo konjwentman nan yon komisyon fè deliktyèl kriminèl byen detèmine. Ti Youri pa ni nan fè deliktyèl, li pa nan fè kriminèl, donk yo akize l de asosyasyon de malfetè. Ou wè, ansanm de fè sa yo, se de fè yo ki pa fonde, ni an fèt ni an dwa. M panse ke jij lan, yo voye Ti Youri devan tribinal koreksyonèl. Jij sa a, se yon jij ki trè esperimante, ki rele jij Morin, ke nou fè anpil konfyans. Nou fè Morin anpil konfyans, li p ap tolere betiz. Li p ap tolere betiz. M di l, li p ap tolere betiz. Se yon nèg ki trè esperimante nan pwofesyon an tou, li konpetan. Donk, l ap wè ke apati de fè sa ke yo avanse devan l lan, enfraksyon sa yo, yo prè yo trennen l devan tribinal koreksyonèl wi. Asosyasyon de malfetè. Ò, pakè wè pa gen enfraksyon. Otomatikman, pakè wè pa gen enfraksyon. Se libere moun nan tou kou wi. Li pa gen dwa ni pou voye moun nan devan tribinal kriminèl, ni devan tribinal koreksyonèl. Donk, m panse ke se yon abi ke Ti Youri viktim de pakè de Pòtoprens. E kesyon de moto yo t ap pale de Moto a pa pou Ti Youri. Se yon kesyon de Elize. Èske yo te gen manda damne tou yo t ap rechèche Elize? Èske Elize tou se yon evade de prizon? M pa konnen Elize. M pa konnen l ni de prè ni de lwen. Men sepandan, si se yon kontravansyon l fè, y ap sanksyone l. Si se yon moun ke lapolis ap rechèche, fòk gen yon manda damne. Non, non, avè y ap di yo t ap rechèche yon endividi, pa gen manda damne, epi y ap rechèche l. Fòk gen yon manda damne ki emèt pou moun sa yo. Ou imajine yon ansanm de nèg ki ap fè yon seri de bagay nan peyi a, si manda t ap desène, yo t ap desène manda kont yon bann nèg. Bon, yo pa janm desène manda sa yo. Donk la, m fè rezèv, m poko ka pale. Sa vle di moto a pa pou Ti Youri? M fè rezèv an atandan ke odyans la pral kontinye. Mwen menm Mèt Frantz Jules, Mèt Jusnel Jean, Mèt Delmay, nou tout, nou se avoka Ti Youri. E nou chwazi ba misye sipò nou, asiste misye kòm avoka. Nou pa pran ni lajan nan men l, se gratis nou fè l, gratitman, de manyè benevola. Paske misye di ke li se yon etidyan an dwa, li se yon etidyan finisan an dwa, misye se yon aktivis politik trè koni. Men, nou konnen tou pafwa, li konn fè ti eksè de langaj lè l ap pale. Men tout moun fè eksè de langaj nan peyi a, pa gen moun ki pa fè eksè de langaj. Men yo pa gen dwa pran sa tou pou yo penalize l. Ebyen, de tout fason, mèt, n ap tann ou, n ap tann ou, nou ta sot pral plede, n ap tann ou. Komisè a te gen pou devwa libere Ti. Raple n enfraksyon ankò, enfraksyon sa yo. Se asosyasyon de malfetè, resèl, vagabondaj. Tout sa nou di yo la, yo pa fonde, ni an fèt, ni an dwa. Ok? Donk, m panse ke jij koreksyonèl lan, li pral pran yon desizyon de sajès. E desizyon de sajès la, Ti Youri gen pou l retounen lakay li. M panse sa, li ta sipoze retounen lakay li. Alò, m di sa sou tout rezèv, li ta sipoze retounen lakay li. Paske pètinamman, pakè konnen ke w pa dwe voye Ti Youri la devan tribinal koreksyonèl. Wi, kòman sa ye? Bon lòt dat? Yo voye tire. Ti Youri k ap antre nan gadavi, nou wè la, sa se Ti Youri k ap antre nan gadavi. Te gen yon sispansyon dodyans, paske aprè de yon telefòn ke yo pa t wè nan 2 telefòn Ti Youri genyen. E bon, alafen, grèf la te fini, grèf pakè a te fini pa prezante telefòn nan. E jij lan, o kou de enstriksyon ke jij la ap mennen de dosye a. Alò, ou konnen pwosè a li genyen 2 faz, li genyen faz patikilye e faz jeneral. O nivo faz patikilye an, se ke pandan jij lan ap poze Ti Youri kesyon relativman kòman l fè arete, nan ki sal la, nan ki sikonstans ke l arete, nan ki lye tou. Epi Ti Youri fin bay esplikasyon an. Men gen yon afè Ti Youri te fè avanse de moun li te akonpanye an, ki reponn o non de yon sèten de Elize Isaac. Alò, Mackendy Pierre Louis, misye rele. E lòt moun nan se Elize Isaac. Men, gon konfizyon ke lapolis pa ka fè diferans ant Mackendy Pierre Louis e Elize Isaac. Se 2 moun diferan ke yo ye. E se sa Ti Youri presize. E jij la mande aske pou Mackendy Pierre Louis kapab, pou pakè, jij la mande pakè, ministè piblik lan pou kapab pèmèt ke Mackendy Pierre Louis vini la a tit de temwen. Kot Mackendy Pierre Louis a ye? Mackendy Pierre Louis se li menm ke Ti Youri te akonpanye sou motosiklèt la. Kote Mackendy Pierre Louis a ye? Daprè Ti Youri, li di ke l abite Petyonvil. Li pa konn kay li. Li se yon kòlèg de travay ke misye ap travay imigrasyon Dèlma 31. Donk se sa Ti Youri di nan odyans lan. Donk sela revyen ke a komisè la, a pakè, ki pou site misye kòm temwen paske Ti Youri bay adrès travay misye. Se sa mete pakè kounya pou site misye kòm temwen la, pou misye vin la, site misye kòm temwen. E se sa jij la mande. Pwochen randevou a se pou kilè? Se pou mèkredi 17 desanm. Si tout fwa yo pa janm jwenn Mackendy, Ti Youri ap toujou rete la? Pwosè ap kontinye. Pwosè ap kontinye. Men l pa konn pou ki dat l ap lage. Mwen fè rezèv. Mwen fè rezèv kòm avoka, m p ap di tout bagay. Mèsi. Mèsi. Mèsi pou nou genyen estrateji pou nou kontinye defann Ti Youri kòmsadwa. Pou remèsye w, lefètke w ap fè yon gran travay. Men m ap di w sa avan tout, Ti Youri se yon aktivis politik. Piga mesye yo melanje politik la. Paske lè yon nèg ap fè politik, li kapab gen ènmi, li kapab gen moun ki renmen l. Ou panse sa y ap repwoche yo ka gen men politik dèyè? Lè yon nèg se aktivis politik li ye, li gen ènmi, li gen zanmi. M pa ta vle yo jwe sou sa, e jij lan tou, nou fè jij la konfyans, li se jij Morin, nou fè l konfyans, se yon jij konpetan. Nou konnen nan tout pwosè, pwosè yo, d'une manière générale, se enstriksyon yo ye. M panse ke jij la se yon jij enstriktè li ye. e l konn rezon ki fè ke l mande la prezans. 3 mwa, wi. Non, rezon ke, non, nou nan konsèy koreksyonèl, li pa pran 3 mwa nan dwa prive la, men jij la konnen pou ki rezon ke li mande aske pou Mackendy an kapab prezante antanke. Polisye an ki se Edmond ki arive fizye tèt li an kite 3 timoun epi madanm li an, mwen voye yon kòdoleyans bay fanmi sa paske bagay la di. Mèsi pou ou menm ki te rive nan fen videyo sa, pa bliye ou te nan chèn ou ki se W.G Info kap pale de sa kap fè aktyalite, kite yon abòne epi nap wè nan lòt videyo, a la pwochèn.